Salut tout moun e byenveni sou chèn Mac Design Haïti a. Jodi a nou pote yon videyo trè enteresan pou ou. Jis avan n antre nan videyo a, n ap di w si w poko fè sa pou w abòne avèk chanèl la epi like videyo a, kite yon kòmantè pou di sa w panse de videyo a. E nan videyo jodi a nou vin n ap montre w kòman pou w telechaje videyo sou Facebook gratis. Ok. Premyèman m te gentan fè yon videyo pou montre w kòman pou w gen Facebook gratis, WhatsApp avèk Messenger, Instagram gratis. M te gentan fè yon videyo sou sa. Si w poko gade videyo a, jis klike sou ti i sa k anlè a epi w ap jwenn videyo a nòmalman kòman pou w gen entènèt gratis sou Facebook, WhatsApp, tout sa. La, aplikasyon an m ap fè danse a la, se li menm w ap bezwen. Li disponib sou Play Store. Jis make friendly epi w ap wè ikon aplikasyon monte konsa epi w ap download li. Nòmalman ou fin download li epi m ap montre w kòman pou telechaje videyo sou li. Sa w fè, w ap klike sou friendly a. Yo pral mande w pou mete modpas Facebook ou avèk tout engredyan tankou ou panse ou te ka rantre sou Facebook, y ap mande w tout. Ok, w ap klike sou aplikasyon friendly a. Lè w ouvri aplikasyon an, pral prezante konsa, epi w ap jis pivote dwèt ou agoch ekran an. Ok, ou pivote l ankò. Ok, ou si w vle ou ka li tout sa yo, mwen menm m pa li. Epi ou peze ti sin V ak la anba. Epi lè w fin peze l, ou tann li mache. E ou tann li mache. Nòmalman, e paske m te gentan konekte ansanm avè l ki fè w wè l parèt konsa la, ok. Ok, li parèt konsa epi ou ap met tout enfòmasyon tankou ou te ka rantre sou, ou konnen depi w ap rantre sou Facebook, y ap mande w nimewo telefòn ou oubyen adrès email ou oubyen yon modpas kèlkonk. Mwen m met nimewo telefòn mwen. Ok, m met nimewo telefòn mwen, epi m ap al met modpas la. Ok, m met modpas la. Epi m klike sou se konekte. Klike sou se konekte. Nòmalman, li konekte. Ok. Tankou la, mon videyo. Si w renmen videyo sa, ou wè, li tou gen ti sin play la. Si w vle gad videyo anvan, ou ka gade l. Si w vle telechaje tou, ou ka telechaje an menm tan. Ok. Si w vle telechaje, w ap jis klike sou ti sin telechaje sa k la. Epi ou kite l. Nòmalman, w ap wè l telechaje anlè. Ok. W ap wè l ap telechaje, nou pral wè l sou galeri nou nòmalman. Ok, so nou pral sou galeri telefòn nan pou nou wè videyo nou te telechaje a, si vrèman vre li telechaje. Nou pral wè sa. Nou klike sou galeri telefòn nou an. Epi la, ale nan videyo. Ale nan videyo. Bon, men videyo a. Wè, men videyo a sou telefòn nan nòmalman. Men videyo a. Ok. Videyo ou te wè sou Facebook la, men li nan galeri telefòn nou kounya. Bon, n ap play videyo a pou nou montre w. N ap play videyo a pou nou montre w, pou nou montre w ke li telechaje nòmalman, se pa yon screenshot, ok. Nou play videyo a. Nòmalman, yon videyo ap pase la. Sa yon egzanp nou pran, sa vle di ou te ka jwenn yon lòt videyo ankò. Si sa te enterese w, w ap bay videyo a yon like, epi pataje videyo a, epi abòne avèk chèn nan pou w pa pèdi videyo n ap lage sou chanèl la. Mèsi. Tchaw.